Ayiti pa m nan, leve men anlè lè yo mande. Kiyès ou ye? Ayisyen mwen ye, manman. Ki moun ou ye? Ayisyen mwen ye, papa. Kote w soti? Ayiti m soti boul. Bon, Yamile, Kesyon toujou, ou konn bagay yo. Kesyon toujou. Kesyon toujou. Èske, m konnen avèk Fondasyon and everything, ou fon kanpe kounye a la, èske ou prevwa evantyèlman kòmsi fè pepinyè, kèk si, m pa konn si w konn gen de moun ki konn rankontre, ki konn ap tèks ou, konn ap di w, oh, Yamile, felisitasyon, m renmen sa w fè a, m ta renmen aprann fè l menm jan tou. Èske nan tèt pa w, ou panse ke w ta rive nan posiblite yon jou petèt pou te ka maybe fè yon sòt de pepinyè? Paske m panse ke se sa nou manke, nou menm antanke jèn, e sa fè mwen menm tou m ap travay sou yon bagay konsa tou, pou nou fè aprann, kòmsi aprann lòt yo. Paske nou gen yon pwoblèm Ayiti pa rapò a la konpetisyon, nou toujou gen yon tandans, nou pa vle konpetisyon, paske nou estime ke depi yon moun ap fè konpetisyon avè n, nou kraze l. Men nou pa konprann pafwa ke li ta mye pou n aprann konpetitè a, epi omwen ou t ap apeprè nan menm nivo. Èske, ki jan ou jere sa? Ou di mwen èske m panse yon jou pou m ta fè pepinyè? Wi, pou fè pepinyè, pou kòmsi de, men mwen menm, pa egzanp, toujou nan ap di, oh wi, nan antreprenarya, this, that, ki jan ou te fè sa, m ta renmen vin yon fashion designer, m ta renmen this, m ta renmen that. So, èske ou sonje fòmasyon m te fè, ou te patisipe ladan nan and everything, dans ce sens là? Forum Expo. Exactly. Men ou menm kounye a la, evantyèlman, si gen moun ki kontakte w, nenpòt moun k ap tande show a la ki ta di, mesye, kòman Yamile fè fè l? Menm lè w ap eksplike l pafwa, fò moun nan konn bezwen yon dirèk kontak ansanm avè w pou l ka aprann davantaj de ou. Èske nan bagay Fondasyon Yamile ke m konnen ke w pa ka disosye de Yami Store, paske se nou menm, e menm ou menm nan, èske w pa panse yon jou, menm nan timoun sa w ap ede a, ba yo yon kou antreprenarya, aprann yo yon bagay pou yo ka konnen, kòmsi pou yo kòmanse vann bonè, kòmanse fè komès bonè, kòmanse, e m p ap di endepandan, ann di otonòm bonè? Bon, wi, m kapab di, bon, mwen fè sa deja paske mwen konn patisipe dan dè konferans, plizyè jèn konn envite m nan konferans, m toujou oryante yo, m toujou fè l. E ou konnen chak ane tou, chak ane nan kad fondasyon nou toujou fè kan dete, nou toujou fè sa avèk timoun yo. E nou konn menm envite lòt pwofesyonèl pou vin fè sa. M sonje m te envite w yon lè, menm ke w pa t Ayiti nan peryòd lan. Ya, kad kan dete, nou toujou fè l. Bon, m pa konnen non si yon jou ke kòmsi m ap fè l tounen A nivo sa? Tankou kòmsi m te ka fè l pi souvan oubyen nan yon entèval regilye. Pou le moman, sa pa nan tèt mwen. Sa pa nan tèt mwen, men depi m jwenn opòtinite pou m fè l, m ap fè l. E m pa janm, m toujou ankouraje jèn nan sans sa, m toujou ap di yo men kòman pou yo fè biznis, men ki estrateji pou yo itilize. M toujou renmen pataje savwa mwen. E mwen menm tou, m renmen pran tou. M renmen pran tou nan men lòt moun, sa k pi piti pase m, sa k pi gran ke mwen. Tankou pandan m ap pale avè w la, m gentan pran yon pakèt ti bagay. M gentan pran ti bèt. M pran tout sa m pran. Yo! Li gentan pran ti bèt. Retire ti a, nou pa pale ti. Ok. Enben, gran lam de bèt. Exactement. Gran lam de bèt. Oh my God, that's funny. Wi, nou pa nan ti bò isi a. Il y a pas de ti ki tiens. Bon. Dakò sa. Men se byen, se byen. Donk, kounye a la, ou menm, Yamile, m pral poze w kesyon ki a trè a la konpetisyon. Jan w konnen an Ayiti, e an Ayiti, konpetisyon pa yon bagay, Ayisyen pa konn sa k rele konpetisyon. Magazen pa w la la, pa l la la, w ap mache, li nève, li pa bezwen konn sa w te fè, sa w pa fè, li parèt, li voye vin kraze, li voye sesi, voye sela, ou konnen, mete poud, jan di jan nan kilti nou Ayiti a. Ou menm, ki jan w fes, èske w fes avèk bagay sa yo? Èske w fè fas a sa yo? Fè fas kòmsi avèk kisa? Non, nan le sans, kòman, paske nan zòn kote w ye a, gen lòt magazen, gen Konpa Market, gen lòt magazen ki nan zòn ou an. Non, bon, anpil, anpil moun ap eseye entimide m, wi. Ah, men la m te vle vini an. Pale pou mwen. Yo eseye, yo eseye. Nou pa, m p ap antre nan twòp detay sou sa, men yo eseye, yo eseye entimide m. Kòman w p ap antre nan, m pa di w se nan salon lakay ou chita w ap pale la a. Fò w mete moun yo deyò. Nou, m pa di w nonmen non yo, ou pa bezwen nonmen non yo. Ou pa bezwen nonmen non yo, men kanmenm, kisa yo fè nan esè yo fè a? Bon, dèfwa, kòmsi gen de moun ki eseye, yo bezwen konnen mèt store la, ou konnen ase souvan m konn pa la. M konn pa la, se lòt moun k ap vann. Dèfwa gen moun ki vin nan store la menm, yo vin konn vizaj mwen. Yo vin chèche konn mèt store la, gen moun menm ki vin nan store la, madam e ou k mèt store la, m di non e pa mwen k mèt store la. Yo fè l. Yo fè l. Yo vin chèche konn vizaj mwen. Dèfwa m konn ap pake, gen lòt machin ki pake devan m, y ap lonje dwèt. Gen anpil bagay. Gen anpil bagay kòmsi ke yo fè de lè m ouvri a kounya pou yo entimide m. Wi, yo fè l. Èske w wè sa fè sans? Kilè nou menm an Ayiti n ap chanje? Nan tout lòt peyi di monn, ou rive nan yon mall la, ou rive nan nenpòt plaza, ou jwenn 3 magazen kòt a kòt k ap vann menm bagay. Youn pa nan touye, ni rache pit, youn pa nan anyen, ni poukisa entimidasyon? Ou kounye a, fò nou konprann nou menm Ayisyen pou nou fè bagay yon lòt jan. Se, li gon magazen, ou gon magazen, se mete bèt ou atè, pran, reflechi ki estrateji, ki sa w pral itilize pou w ka fè magazen w mache. Se pa, se, mesye, okontrè, si nou te mete tèt nou ansanm, sa ka rive gon rad w ap vann ou pa genyen l, ou te ka di, ey, Yami, e, gon kliyan ki bezwen tèl bagay la, ou gen tèl rad la, epi Yami t ap desann li pote l bay, ba ou, ou vann kliyan l epi ou ba l kòb l ou fè komisyon, epi that's it, tout moun manje. Poukisa nou pa ka fè l konsa? Poukisa divizyon an? M pa konprann yo non mwen menm. Men apa de jan de entimidasyon sa yo pa fè w lòt jan entimidasyon ankò. Alo? Non, yo pa fè l. Yo pa fè l. Yo pa fè lòt entimidasyon. Alo? Wi, wi, m la, m la. M pa t tande w talè, m te gen yon mizik m pa t tande. Wi, di mwa donk. Wi, se jan de bagay sa yo ke yo fè. Sa wè m di w yo. E ok, kijan w face kounye a, bon, m pa pral rale bagay sa yo mete sou ou, èske w gen sekirite nan store la, evantyèlman pou pwoteje, paske w konn jan peyi a ye sèjousi, and everything, I say mwen, I'm afraid for you little girl, m byen pè pou ou, like, ok, èske w gen sekirite nan store la and everything, non sèlman pou ou menm, egalman pou kliyan w yo k ap vini an? Bon, pou le moman mwen pa gen sekirite, men ou konnen store la se nan konplèks ke m ye. Ah, ou nan konplèks? E konplèks la gen sekirite ladan l? Non, konplèks la poko gen sekirite. Mwen te pale de sa avèk pwopriyetè la, li di ke l ap aranje sa. So, n ap tann. Gen yon sekirite pou tout espas lan nèt. Bon, nou pa ka. Bon, men that's good, that's good. Nou pa ka tann pou sa rive paske mwen menm je veux pas, m pa vle tan, you know? Mwen menm ni pase T'inquiète, t'inquiète. Ah, bien. Of course je m'inquiète. Sa w di m de m'inquiète, m'inquiète, m'inquiète la. Of course je m'inquiète. Moi, je suis très fière de toi. M trè kontan ke ou nan biznis, ke w ap fè sa w ap fè a. Gade, m felisite w paske se yon moun m ap swiv depi lontan. Depi lè, ki laj ou te genyen? Depi, ki lè m konn? Depi lè w gen 22 an ou 23 an? M te konnen w 20 an menm. 20 an! Imagine toi! Depi lè w gen 20 an, kòmsi n ap fonksyone ansanm, n ap fè, e ke m ap swiv ou. Donk, j'ai Vrèman, mwen trè fyè de pwogresyon de jan w grandi antanke pèsòn e antanke antreprenè, antanke fanm dafè, antanke pwofesyonèl. Donk, jodi a la, m pa, nouvèl, vye nouvèl m ap pran, m pa anvi pran kenn vye nouvèl. E je veux que nou menm ki la, wè ti pitit sa a, lè nou wè l nan lari, se pwoteje l mwen, silvouplè. Mete ti men nou pwoteje l, pa kite anyen rive. E si nou wè yon moun ta vin fè yon bagay, kale moun nan, mwen ki ba n dwa sa. Pwoteje l pou mwen. Non, seriously, oh, fò oblije fè bagay la konsa. Donk, Yamile, anpil jèn kounye an la ap, jan w wè l, jan w sot di talè, anpil moun ap kite Ayiti. Paske bagay la difisil, moun yo di, wo, peyi sa a m p ap kapab ankò, tout moun ap vann tout sa yo genyen, y ap jete yo. Èske sa pa t janm pase nan tèt ou menm? Pou m kite Ayiti? Non, sa pa t janm pase nan tèt mwen. Pou m kite Ayiti definitif. Sa pa janm pase nan tèt mwen. M pa imajine m. M pa imajine m nan lòt peyi ke Ayiti. M ka toujou ale, al achte bagay, m ka toujou ale, al fè touris, men kòmsi ale kite Ayiti definitif, m poko wè l. Poukisa? Bon, m pa konnen si se yon atachman, paske mwen grandi an Ayiti. M grandi an Ayiti, mwen fèt Ayiti, mwen fè klasik mwen, etid klasik mwen an Ayiti, etid inivèsitè mwen an Ayiti. Donk, m gentan abitye a sistèm nan deja. Donk, m pa wè m nan lòt peyi. Bon, si sa ta rive, gon pwoblèm kèlkonk, fòk mwen kite Ayiti, m ap fè l. Men pou le plezi oubyen pou m al chèche lavi miyò jan yo di an, negatif. Èske w tande sa l di a? Sa vle di ou pa panse, ou pa nan chache la paske ou menm malgre Ayiti a tout pwoblèm ke li genyen an, jan tout moun ap di a, Ayiti sesi, biznis pa ka mache pati pata, ou menm ou chache yon fason ou viv ak sistèm nan, ou itilize sistèm nan. Wi, se ladann ke m fèt. M ap aranje m pou m viv. Epi tou, pou m ta kite Ayiti, avan ke m ta kite Ayiti pou m al nan lòt peyi, fò m ta gentan asire tout bagay nèt. M pa pral kite Ayiti la, epi aprè sa m ap rele manmi, manmi, envoie-moi tant. Oh, li pa fè sans. M pa ka kite Ayiti pou lavi miyò epi m ap rele manman m pou m ap di m gen pwoblèm 50 dola, m gen pwoblèm 100 dola. Li pa fè sans. Wè yon ti pitit k ap panse. Gen anpil moun yo panse ke lè yo vin Etazini, Etazini se le nirvana. Yo panse se paradi, yo kite tout sa yo gen, vann machin, vann sesi, vann sela, epi yo vini la, kounye a lè yo gade wè bagay la myèl, epi kounye a ap rele Ayiti pou di Ayiti debloke. Non. Kèlkeswa sa w ap fè nan lavi sa, fò w fè l avèk planifikasyon. Planifikasyon. La planifikasyon se sa k pi enpòtan nan tout sa w ap fè. Epi fò w gen yon ajanda tou. Fò w gen yon, kòmsi, I mean, nan plan an toujou, ou ap swiv, ou di, ok, m ap fè sa, m ap fè sa, m ap fè sa, m ap fè sa. Sa, fò se konsa pou w viv pou w ka pwogrese. Paske, se yon bagay ki lèd lè granmoun ap mande. Pou m byen di, pou m byen di w, m gon metriz ke m konte al fè. Men m panse sa ap pran, li p ap pran anpil tan. Li p ap pran anpil tan. M poko vrèman gon dat, gen kèk bagay m sipoze fin set up sou yo. M panse m ap gentan fè w konnen. Men m pa prale pou m rete, se jis pou fòmasyon an, aprè sa m ap back, m ap tounen Ayiti. Bon, de toutes les façons, blan ki blan yo ap antre nan peyi a, paske Arab vin pran peyi a nan men nou pou kòmanse, epi nou menm n ap kite. Donk, mwen menm toujou, si se pa lavi w ki an danje, si se pa yon pwoblèm ke w te gen, si w pa t ekspoze d'une certaine façon, se peyi w li ye. Depi w gen posiblite, ou gen entrepreneur mindset, ou ka travay, ou ka kreye yon bagay, ou ka ofri, ou ka ou etidye mache a, ou wè demann ki genyen pou w ofri sèvis ke yo bezwen an, w ap ka viv Ayiti nòmalman. Beside, of course, kesyon de sekirite a, fò w fè atansyon paske se mèt kò ki veye kò madam. Ok, dakò. Donk, ma chérie, franchement, c'est un plaisir de t'avoir sur le plateau. M byen kontan. Donk, ki konsèy ke w ta bay de jèn fi k ap gade w la? Paske w konnen an Ayiti, se yon kesyon de chawa pete, you know that. Anpil medam, je suis pas, m p ap voye pwen sou nou, m p ap manke nou dega, se pa tout moun ki gen posiblite Yamile, se pa tout moun ki gen posiblite Pam, se pa tout moun ki gen, I don't know, mindset pou yo konnen ke yo ka kreye yon bagay. Donk Ayiti la, gon pakèt jèn fi anba, se chawa pete ke yo ye, fò m di sa. E donk ou menm, pou moun ki ta deside, sa k ta nan chawa ki ta anvi kite chawa, ou sa k pa t janm chawa, ki ta renmen pran yon konsèy de, ki konsèy ou te ka ba yo evantyèlman si yo ta renmen swiv menm wout ke w ap swiv la? M ap di tout jèn fi k ap gade m, eseye mete yon bagay nan tèt yo, paske jan yo di an, chawa pete, bon m pa konnen, bagay sa yo ap toujou la. Bagay sa yo ap toujou la, y ap toujou ka fè yo. Men sa ki pi enpòtan, se eseye mete yon bagay nan tèt yo. M pa konn kisa, m pa konn kisa, men eseye mete yon bagay nan tèt ou, yon bagay ke w konnen k ap ka itil ou demen. Se sa. Epi lòt bagay ankò, pa tann djòb. Pa tann djòb. Nou konn kòman sistèm nan ye an Ayiti. Ase souvan, ou ka redi, ou fè sakrifis pou lekòl, ou fè pakèt sakrifis. Epi tou, lè w al mande yon djòb, yo mande w pou fè de djòb. Sak, oh, bon m zen, sak de djòb la? Ah wi, ou pa konn sak de djòb la, ou konnen. M tou pale, m pa konprann sak de djòb la. M pa konnen, di mwa, di mwa, di mwa. Kòman de djòb la? Kisa w fè? W ap lave pase? Lave pase? Yo konnen sa m ap di a. Yo konnen, ya, paske ase souvan se sa, ka sa yo prezante an Ayiti, donk, tan pou w ap tann djòb oubyen pou w al mande djòb, pou yo mande w fè de, bon, dèfwa menm li ka twa djòb pou yo mande w pou fè. Aranje nou pou nou bay tèt nou djòb. Li derape avèk yon vitès e m pa kwè l ap kanpe. Babay tout moun, non pa m se Jean Ismaël Valestin, n ap kwaze. Alo? Alo? Yon bagay ki Alo, alo? Si mesaj sa rive maten, bonjou. Attends moi. Excusez-moi, mesdames et messieurs, quelque chose est monté sur le truc, je sais pas ce que c'est, mais le son est sorti, et puis m ap eseye, I don't know, what is that? Poukisa son monte la? So, je vais essayer de fermer ça. M sezi la. Alo? Non. Alo? Alo? Ok, dakò. On son ki te... Il y a un son qui est monté, m pa konn kote l sòti. Voilà. Ou konnen, bagay teknik sa, I'm learning every day. Sa m toujou di moun, fò toujou aprann de tanzantan. Sinon, m ta pral kòmanse rele Dadou. Bon, kounye a la, m konn kijan pou m fè l. Wi, donk pou n retounen a sa w t ap di a, ke djòb pa bay vrèman an Ayiti. Paske yo pral mande w pou fè de twa djòb. Jisteman. Bon. E defwa tou, ou ka jwenn djòb lan epi salè lan, li pa reponn avèk obligasyon w. Mezanmi, e pa manti non, m tande y ap ofri moun 10, 15 mil goud Ayiti toujou nan tan sa a pou djòb pa mwa. Bon, kòman moun sa yo pral fè viv a kòb sa a? Gade, gade, gade Yamile. Yamile fè. Non men serye wi, 15, 20 mil goud yon moun pa di di w konsa pou w fin fè yon mwa, w al travay chak jou fò w abiye. Gen kote e 10 mil goud, gen kote e 10 mil goud. Imajine w fò w abiye, fò w pran machin chak jou, fò w manje, epi fò yo mande w pou fre, epi 10 mil goud pa mwa jiskaprezan nan sitiyasyon kote dola sa ap monte. Se sa k fè gen anpil moun k ap fè pwokrastinasyon ki pa vle travay tou. Ou pa wè gen yon pakèt moun ki prefere chita lakay yo epi y ap tann moun lòt bò voye pou yo paske yo wè bagay la difisil. Yo di yo pa pral fè. Bagay yo difisil. Men menm konsèy m ap ba nou, menm si nou gon moun lòt bò, ke n gon mennaj, ke n gon fanmi and everything, lè l voye yon kòb ba nou, se pa chita manje kòb la yon sèl kou, paske nou pa konnen. Jodi a moun nan k ap travay, paske Etazini tou gen pwoblèm. Ayayay, mais c'est quoi ça? Allô? Allô? Est-ce que c'est ton téléphone? Il y a quelque chose qui n'arrête pas de monter sur la ligne. I don't know why. L ap pede monte sou show. Ou tande l tou? Wi. M tande l. I'm like, what is that? Bon, m pa ka konprann bagay sa. I'm like, ok, bon, anyway, l ale. Wi. Donk, se lè, paske nou pa konnen pou konbyen tan moun nan la, paske moun nan kann la, li kann gen pwoblèm pou tèt pa l tou, li gen anpil moun bò isi a tou ki pèdi djòb yo tou Etazini. Donk, ou menm lè yo voye yon ti kòb ba ou, jan Damile di, ou pa bezwen anpil lajan pou kòmanse yon komès. E Ayiti, gen anpil nou menm an Ayiti se konsomatè nou ye, which is n ap toujou bezwen yon bagay. Moun yo ap toujou bon gon bezwen bagay paske nou pa vrèman kreye anpil, nou plis konsome. Donk, si se achte, revann, acha, vant, fè l. Alo? Tu es là? Yami? I don't know what's going on today. Ayiti cheri. Alo, Yamile? Ooh. Alo? Bon, Yamile genlè ale nan men nou la. E koneksyon li genlè pa bon, paske je ne l'entends pas. Allô? Ah, tu es là? Oui, je suis là. Ah, ben, sa, oh, ok, sa ap koupe, m pa t ka tande w, m pa t tande w. Wi. Je suis là. Dakò, je t'entends. Wi, kounye a m t ap di konsa ke lè fanmi, lè moun nan voye kòb pou ou lòt bò a, fò ou menm ou ka pran kòb sa, ou envesti l, ou fè yon ti biznis avè l, paske ou pa konn lavi, jodi a moun nan ka gen pou l ba ou, demen maten li ka pa gen pou l ba ou. Hein? Demen maten li ka pa gen pou l ba ou. Donk se sa k fè m di w konsa, aprann fè ekonomi, aprann planifye, aprann lè nou gen yon ti kòb nan men nou, envesti l de la bonne façon, antreprann yon bagay avè li, menm si se yon komès manje, kòmanse whatever, piti piti bay gwo. Paske M pa di ti ti non, mwen di li kòmanse piti epi ou grandi. Ou konprann? Se konsa pou l ye. Donk, medam e mesye, ankò yon fwa, men Yamile. Yamile, m pa konn sa k ap pase, men kamera w la, m gen enpresyon w te resevwa yon apèl paske ou flou, totally flou now. Alo? Alo? Enben, ban m eseye deplase. M ap eseye deplase. M ap eseye deplase. Ok, dakò. Ça va mieux? Bon, sa wi, plus ou moins, medam, ok, dakò. So, ankò yon fwa, jan m t ap di la, dènye konsèy ke w ap bay medam e mesye, medam yo. Sa va, wi. Men dènye konsèy ke w ap bay medam yo, e mesye, timoun, tout moun k ap tande emisyon an la, fò w ale, epi adrès kote yo ka jwenn Yami Store, kisa y ap jwenn anndan Yami Store. Donk, le micro est à toi, fè piblisite, vann tèt ou, ma chérie. Alo? Alo? Ok. Yami Store, n ap jwenn li. Kominikasyon. Alo, alo? Oui, oui, tu peux parler, je t'écoute, je suis là. Wi. M ap di Yami Store, li 95, rue Lambert, Pétion-Ville, kole a Konpa Market Cosmétique. M vle mete yon ti presizyon, gen plizyè Konpa Market Cosmétique, gen plizyè Konpa Market nan Pétion-Ville, sa ki nan rue Lambert lan, ki pi ba Parc Sainte-Thérèse. Se la ke n ap jwenn Yami Store. N ap jwenn de A a Z pou fi, gason tou. Nou gen mwens bagay pou gason. Men m panse ke n ap jwenn sa ki nesesè yo. Ok, men pou fi, n ap jwenn de A a Z. Sa vle di de la tête jusqu'aux pieds. Men pou gason, nou gen kèk bagay pou gason. Epi pou ti fi, nou gen nou gen kòsaj, nou gen vètman pou tifi de 7 jiska 15 an. Ok, that's good. Epi pou demwazèl and everything. Epi yon nimewo telefòn pou yo ka kontakte ou si yo ta bezwen ou? 3 705 40 26. Oh, talè, talè. Kòman sa? 509 avan? Wi, 509. Ah, oh. On nimewo a. Ok, 37 37? 05. 05. 40. 40. 26. 26. Ok, Yami Store. Y ap jwenn mwen sou Facebook, Instagram, Yami Store. Jis tape Yami epi Store. Facebook e Instagram. Donk, jan w di la, si yon moun bò isi a, li ta renmen achte yon bagay pou fanmi l Ayiti? L ap ka peye pa Cash App, l ap ka peye pa Unibank, l ap ka peye, l ap ka fè transfè tou pou nou. Epi n ap fè livrezon pou moun nan oubyen moun nan ap vin nan store lan. Kèlkeswa kote, ke se swa sa e Pòtoprens ou se an pwovens. Nenpòt kote, moun nan te mèt e aletranje tou l ap kapab. Ayayay. Enben dakò Yami, Yami mèsi anpil ankò yn fwa m byen kontan te gen w sou plato a la. Merci à toi Donk un plaisir ma chérie, you know always always m ap toujou you know sa se sa se network mwen, baz mwen m ap toujou sipòte ou a 100 pou 100 m I got your back don't worry. Fè atansyon a toi, pran swen de toi. Merci pou envitasyon an, m te kontan. Ou anvayi m avèk kesyon, Ah, ti kesyon, bon, m pa poze w kesyon la, trust me, you know I can't. M pa poze w kesyon, m fè pa w. Mwen fè pa ou. Antouka, e dènye konsèy w ap bay moun yo avan w ale, Yami? Ebyen, m ap toujou di yo pou yo swiv rèv yo, pa kite moun di yo pa kapab, se yo menm ki pou konn tèt yo. Swiv e swiv rèv yo, travay pou yo reyalize rèv yo. Èske nou tande sa madmwazèl la di a? Pa kite ankenn moun bloke w pou reyalize rèv ou. Pa kite ankenn moun kanpe sou chimen w pou di w, oh non, ou pa ka fè sa, ou pa ka fè si. Epi lè w gen yon bagay tou w ap fè, e pa tout fwa pou w pale de pwojè w, paske e pa tout moun ki kontan pou ou. Konn a ki moun w ap pale, jisteman. Nou menm nou gen yon mòd nou. Gen moun ki pral dekouraje w. Oh! Yo bon pou sa. Y ap di w poukisa la, paske moun nan pa gen l nan tèt li a, li panse ou menm ou pa ka fè l. Gen moun k ap dekouraje w, aprè sa l pran pwojè a. M imajine w jwenn anpil moun ki te dekouraje w lè w t ap ouvè Yami Store. Wi, anpil moun dekouraje, men yo menm m te konprann yo nan ki sans ke yo te fè l la. Se pou, m te ka di se pou, se te pou yo pwoteje mwen akoz de kowonaviris. Men tu sais pafwa, moun, moun konn panse l ap pwoteje w e kokobe l ap kokobe w, you know that. Wi, dèfwa sa arive. Anpil moun panse ke se yon pwoteksyon, mwen menm m panse ke si m te koute papa m, li panse l t ap pwoteje m, men li t ap kokobe m. But anyway, m pa t, dans ce sens j'ai été rebelle. Ma chérie, encore une fois, félicitations, good job. Domaj m pa la pou m ka fè yon poste Yami Store sou mwen, anyway. Men pa gen pwoblèm, lè m antre m ap rive dwat sou ou. Epi nou pral fè postè. And then, j'ai certains produits ke m ka voye ba ou tou, jan w di a, si yon moun bezwen pwodui de Lady Air, ou ka jwenn li nan Yami Store. Donk nap kanpe konsa ma chérie thank you mwa mwa mwa. Bye bye chérie. Bye bye. Ou pa di ou pa di telespektatè yo bye bye non mezanmi. Mezanmi merci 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 a tout moun ki tap swiv mwen merci a tout moun ki tap gadem m te kontan avèk nou bye bye. Bye. Bye chérie. Vwala medam e mesye se te Yami Store ki te ansanm avè nou la ki t ap pale nou de magazen ni, depi kilè l kòmanse, kijan l kòmanse nan biznis, kijan l te fè. E fò m di nou sa, Yamile ankò yn fwa c'est une jeune fille en Haïti. Mwen m toujou di jeune fille paske depi yon moun ou pi piti pase m, ou jèn paske pi piti pase m anpil. Men c'est une femme qui sait ce qu'elle veut, c'est une jeune femme, fò m presize qui sait ce qu'elle veut, ki konn kote l prale. E se pa fasil a trouver e mwen menm se poutèt sa m fè tout felisitasyon. Mwen ba l tout respè li, mwen ba l tout valè l. E jan m toujou di mwen menm, sou platfòm mwen an, se pa ke mwen fè diskriminasyon ou whatever, men mwen bay medam yo pase plis paske li pi difisil pou fi. Li pi difisil pou fi lè w ap fè biznis pou pase, jan Yamile di la, talè yo pral di w konsa ke ou gon 1, 2, 3 djòb, ou konprann lè w al chache yon ti travay yo nou mete w nan 1, 2, 3, nou pa ka nan bagay sa yo. Kòm mwen di w sa, li pi difisil pou fi, se sa fè mwen menm mwen toujou bay medam yo pase.